ye. Oh, oh! E pa fucked up? Oh, sa ki la, men? Fucked up, ti gason m nan. Si m di w mizè m ap pase nan Sendomeng, fucked up, w ap sezi bagay sa. Aha, sa k ap pase konsa, men? Monchè, pandan m sou lèlye nan zòn nan, e m kwaze yon vagabon k ap bat yon fanm. Kisa? Nan lari a, misye ap bat fanm nan? Nan lari a. Epi mwen menm, m pran bèl ti pitit la, mwen se nan bwa m boule ap dodo. Se sa, se sa, m konnen w jèn jan depi lontan. M te nan kraze. Epi m apwoche, m di, cheri, vin ale, vagabon pa bezwen w. Ou tou ala fanm nan? Ala fanm mwen. Ah, ou bon monchè, ou bon, ou ala fanm nan. Oh, oh, m twò bon. Pandan m chita, m ap bay fanm nan afeksyon. M ap bay fanm nan bon afeksyon. M gentan bo a fanm nan wi. Tout bagay. Woy! M konnen w jèn jan depi lontan. M konnen w jèn jan. M gentan sikre wi. Oh! Woy! Epi sa k pase ankò? M gentan damou wi. Damou tout bagay? Woy! E sèl marye ou te manke marye. E sèl m ap dam. Kounye a la m gentan planifye maryaj a dam nan. Kounye a la m di m ap fè bag, m ap fè tout sa k posib pou mwen madanm nan. Vagabon al gen yon lòt nèg avè li. Li vin pran dam nan nan men m. Misye tounen ankò? Kounye a la, sa m pa t kouri non, m pa t kouri non. Sa k fè m kouri, m wè misye ap fè mouvman zam, m konnen nèg nan Sendomeng. Ah, nèg sa yo danje vre wi. Kounye a la mwen menm, m pa bouche dam li, m pa ka mouri pou fanm non. Kounye a la mwen m vin dèyè w la, sou kadè dam avè m pou m ta, mwen pa marye ak dam nan. Oh! Men sa w fè, w kouri menn? M kouri. Ah! Fanm nan bèl. Li anfòm. Wouch, fanm nan gon zye, fanm nan gon zye tanpèt. Sa n ap fè? Nou pral dèyè fanm nan? Fanm nan ka pran bon dinamit. Oh! Fanm nan gon bon nimewo atè ki Non, depi w di m sa konsa, sa vle di fanm nan klere. Bèl anba. Konsa. Woy! Fòk dòk mwen koute m gentan damou. Ebyen, jan m wè la, ou sanble marye ak fanm sa. M marye, m marye, m marye. Kounye a se ou m vin dèyè la, aprè sa m a kout tonton m nan. Pou m wè sa misye ka ban m mouchwa. E vre wi, tonton nan m tande pale de li anpil. M gentan bo a fanm nan wi. Misye ka fè yon bagay pou ou tou, ou pa panse sa? Wi, wi. Paske misye, ou konnen misye se gwo ougan li ye nan zòn. Fò m al avè w kounye a m a kout tonton m nan. Aprè n al dèyè fanm nan. Wi, paske misye ka ban w yon bagay la epi w pran fanm nan nan men misye men. M ap dòmi avè fanm nan wi. Sa n ap fè? N prale men. M pral kot tonton nan. Èske w gen ponyèt? Hein? Èske w gen ponyèt? Ah monchè men. Bon ou konnen m depi lontan men. Ou pa jwe? M pa jwe avèk vagabon menm. N ale. Epi, men sa n ap fè. Nou pral kot tonton an tou. Paske misye ka ba w mouchwa la. Wi, m ap rale mouchwa. Vin m rale mouchwa pou fanm nan vin jwenn mwen. Wi. Ann ale monchè, ann ale. Mesye fanm mwen monchè.